moman pou nou ta plis pè m, mwen n ap bat kò nou. M ri. Mwen, a, m se ti jèn, ti jèn yo poko grandi, yo poko konn, yo poko konprann lavi. Se wè n kite yo gran nou manti. Si yon nèg ou panse se a Wendyy ou pral bif, e si w ka fè yon jan ou imite vwa m, tande byen, si w ka fè yon jan ou imite vwa m epi ou reponn. Nou pa menm bezwen al imite l menm paske nou tout sanble avè m. Nou ka just fin fè trak la, apre sa tou rantre nan bouf la ankò epi reponn tèt nou. Nou vle m repete pou nou? W ap fin bif, ou fin fè bif la, apre sa ou antre nan bouf la, apre sa ou reponn tèt ou. Apre sa ou share li sou entènèt la. E sa ou reponn tèt ou a, chinwa yo ap ba w sipò avè l. Yo, chinwa, twazyèm epizòd. Link nou ap la pou nou order. E ap gen chapo, kepi. E n ap kòmanse avè 5 pwodui. E sit la ap prè a twazyèm epizòd la, jan m di nou an, l ap sòti a tout link lan. Se yon mizik ki fèt espesyalman, se yon videyo ki fèt espesyalman pou sa. Ou konprann? Pou nou order, pou nou. E la kounye a la, e la pral gen rayiman. Mesye pa rayi m, mesye pa, m pa fè nou anyen, ti mesye. Kisa m fè? M pa fè nou anyen, ti mesye. Kite, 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 kite m, kite m trip. Kite m enjoy mwen a ti foumi m yo, epi nou menm fè sa n ka fè. Fè n sa gen nou gen pou n fè. Epi nou menm kite nou fè, kite nou fè bagay. Kite nou fè bagay, nou ka fè l la nan moman an. E nou wè l. Nou wè l. Nou mèt fè sa n vle. Fè sa n vle. Foumi l ye nan moman an. Foumi l ye nan moman an. E bon m pale avè chak grenn moun, 44 000, e 44 000, e menm si pa gen chinwa nan 44 000 la, m ap tou di w, pa al mete anyen nan tèt ou, pa imajine anyen nan tèt ou de mwen. Lè m di sa, kisa m vle di pa la? M vle di, pa al imajine m ankenn kote. Sa vle di, pa al imajine Wendyy avèk tèl moun, Wendyy pral nan team a tèl moun pou pa desi. Paske li enposib. E ni mwen menm, ni nèg yo konn sa. Li enposib. Ou konprann? E pou m retounen sou sa, pou m fè yon ti brèf ankò, koudeta se te yon bèl epòk. Se te yon bèl epòk. E se te yon pasaj. Ann di se te yon pasaj nan karyè m, nan karyè nèg yo, e ki vin, nou pa ka kont volonte Bondye. Nou tout moun te wè ki jan m te pati. Wè, tout moun te wè ki jan m te pati. E m kwè si Bondye te vle pou m te la toujou, Ayiti toujou, m pa t ap la kote m ye a. Paske se pa mwen menm ki vle la. Nou konprann? Se pa mwen menm ki vle la. Si se te pou mwen, m t ap Ayiti, m t ap nan peyi m, m ap viv. Nou konprann? Paske rèv mwen se sa. Se just m vle ke Leta pran responsablite l pou mwen menm mwen tounen viv nan peyi m. Paske rèv mwen se sa. E se volonte Bondye, m pa ka kont volonte Bondye. Kote m ye a, se kenbe m la, gade m la. Kite m la. Kite m la. Kite m la, konsa. M santi m trè konfòtab la, silvouplè. Silvouplè, kite m la. M trè, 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 trè konfòtab la. Kite m la, tanpri. Pa imajine m ankenn lòt kote paske li p ap posib. E lè sa a ou pral desi, ou pral desi e m pa ta renmen w desi. Tanpri. Sa se jan m di w la, la kote m ye a la, se pa mwen k ta renmen la. Se pa mwen k ta renmen la.